Ou konnen lè m bò kote w m santi m alèz. Ah bebe, menm jan an tou m santi m ye la wi bebe. Sa k genyen menm? M anfòm. A chak jou m wè fleri w ap pi fleri wi. Kòman sa cheri? Bon w sou kè m. Oh, m renmen sa, m renmen sa. Ou sou kè m tou wi baby. Ah, cheri, sonje di m ou gen lajan? Oh, baby, sa w ap di la menn? M pa menm jan w ye a non menn. Sa vle di w ap plede pran m pou mantè tou wi menn. Kòman sa? Paske ou konnen, ou pa ka fè m sa menn. Cheri, ban m di w, ou konnen mwen m gentan ap ban m pwoblèm bagay sa yo. M pa dakò l. Si m di w yon bagay, ou sipoze kwè m. Mwen kwè w wi cheri, men si paran m ap ban m pwoblèm. Ban m esplike w kèk bagay. Paske ou ka pa konnen m menn. Ey, mwen menm, ou wè m Ayiti la, kòman m fè Ayiti? Kòman sa cheri? Kòman, e pa Ayiti m te ye non mwen menm. E Ozetazini m te ye tou, wè m vin laba, wè m vin fè kèk ti, ah, sa w ap fè la menn? Cheri. Pwoblèm lajan, nou pa ka gen pwoblèm lajan non menn. Cheri, an palan de sa, konbyen pitit manman w genyen? Manman m gen 2 pitit menn. Apre sa, an mwen. Manman m gen 2, bon 2 pitit la m ka di w konsa mwen m gen youn m prèske pa rekonèt li m mèt di w mwen menm. Kòman sa cheri ou pa rekonèt li? Bon misye m mèt di w konsa, misye pako gen 9 an m kwè. Misye ka gen anviwon, an mwen. Men 8 an, paske misye te gen, li te fè yon 2 zan Ayiti, a depi lè m konn, depi lè misye fèt e lòt bò misye m mèt di w. Apre sa li te fè 2 zan Ayiti sèlman. Ba, misye ap byen pase m mèt di w, ap byen pase cheri, depi w nan, ah, ou nan bwazo kiki la ba w ap fè tèt cho la ba. Ah cheri, ou fè m vin plis renmen w la. Ah, pa fè sa amore, souple, lè w bezwen ti mwayen ba e mwen pou tcheke. Oh wi cheri, m konn sa. Pa fè sa menm, gade, kounya la, an, kounya la pou w mande m yon ti kòb m pa ka ba ou l. E talè ban m di w kèk bagay, ban m esplike w yon bagay menn, ban m esplike w yon bagay ankò menn. Kilè w vle pati ou menm? Oh, cheri, ou serye? Di m kilè w vle pati. Pati ou di w, baby. An men ka fin, ou pa gen konfyans nan mwen. Ou wè manman w ki rayi w la? Mwen m gen pou m fè l renmen w. E vre cheri. M ap fè l renmen w, dayè kisa granmoun yo bezwen, pa kòb yo bezwen. Bon dayè lajan e nou menm e la. E Ozetazini lajan rete, ou genlè pa konn sa. Ou gen lajan anpil cheri. M di lè w menm bagay la. Ah baby, w ap fè m vin plis damou. Bon m di w poze w menm, bon m di w poze w, m pral mete w anlè. Hein, ou pral mete m anlè cheri, m ta swete sa baby. Men piga w pran lòt fanm non. M di w pa pale, m pa konn ki bagay lòt fanm ye. Cheri, cheri, moun la rele w wi. E pa mwen menm, e pa mwen menm. Ah ou menm l ap rele cheri, kòman mwen menm nan, imajine w, menm pa w gen 2 semèn nan yon zòn kounya w vin di mwen menm. Sa ka rive kèk moun yo pran nan zòn ki anlè a. Kounya ou pa ka ap di se mwen menm, kòman mwen menm nan? Mwen menm menm. E ou menm tande y ap site non cheri. Yo pa rekonèt mwen cheri, yo pa rekonèt mwen. Kòman yo pa rekonèt ou a? E m di yo pa rekonèt. Zokiki, an e la ou ye avè fanm sa? M leve m pati depi maten m leve m bale m pase twal mouye, menm vèsè ou pa lave. Leve ann ale. E sa Ti frè w la pa t Ayiti. Nou menm gason, kou sa resi pa pase.